Depi nèg Viv Ansanm yo wè sa Janmsotba w ap pale, ou pwoteje otomatik. Se mwen ki di l se fini. Paske m pa atake nèg yo. M konn doulè nèg yo, m konn pèn nèg yo, m garanti w, apre jodi a menm, ou mèt pase nan tout wout nèg Viv Ansanm yo, nèg yo ap pwoteje w, se mwen ki di l paske m pa atake nèg yo, se lapè m ap mande pou tout moun. Ou mèt kontinye, se Janmsotba k ap tande w. Kounye a la, nèg Viv Ansanm yo te filme li atè a, paske te gen anpil tire, se nan goumen ke l te ye, gen anpil polisye nan cha yo potko ka pran l atè a. Mwen pa konnen konbyen minit ke l te fè atè a paske m pa t prezan nan moman an, yo potko ka pran l. Li te fè anpil tan atè a, yo te filme l lage l sou rezo sosyo. E sa te fè anpil bri sou rezo a. Gen plizyè medya ki te pale de sa, menm Theriel Thelus te fè yon ti pale de sa malgre l pa t konn kiyès ki Mario Jean Louis a, ki se polisye a, papa pitit mwen an. Donk, anpil dlo t ap koule nan zye fanmi an jiska no jou, paske se yon polisye ki gen pitit ansanm avèk 4 manman e ke li te pran responsablite tout pitit li e li te renmen pitit li anpil, anpil, anpil. Nou te ale DG, nou pale, nou pale, yo te ba nou tout pwosesis pou antèman an. Yo te di nou se 200 000 goud antèman an. Lè nou te retounen nan mòg lan, antèman te plis. Lè ke nou chwazi, nou regle tout sa nou gen pou nou regle, li te plis. E ke te gen anpil difikilte, nou te oblije tounen DG, nou al pale, nou al pale. Oke, mwen te pale, mwen te pale, yo te pran sa an chaj, yo te fè antèman. Aprè antèman an, donk, oke, tout moman vèy lan, moman lanmò a, nou te jwenn anpil enspektè, anpil lòt polisye ki gen gwo grad, te di ke y ap peye lekòl, paske sitiyasyon an te vrèman tris. Yo te di ke y ap peye lekòl pou plizyè nan timoun yo. Pou, non, paske, oke, pou m byen di w, premye timoun nan pa an Ayiti. Se nou menm, se nou 3 ki la. Nou chak avèk yon timoun sou bwa nou. Oke, yo te reponn ke y ap peye lekòl pou chak nan timoun yo, menm lè se pa rive jiska 18 an, men kanmenm, te mèt yon 5 an, yon 3 zan. But, depi lè l mouri an, se kòmsi yo bliye l. Se pa kòmsi non, yo tou bliye l. Aprè antèman, yo tou bliye l. So, mwen menm, mwen pa vle antre nan yon ta de bagay ki twòp pou mwen paske mwen menm, m pa gen rele, m pa gen reponn, m pa gen marenn, m pa gen parenn. Cheri, ban m di w yon bagay. Se pwoblèm ke w gen. Mari w, se dwa w ke w ap defann, se dwa pitit ou ke w ap defann. Paske mari w, se nan enstitisyon an li t ap travay, tout sa ke li merite, lapolis sipoze ba li l. E si nèg yo pa rele w, chak jou se deba sa k ap gen sou entènèt la. Paske nèg blogè yo la, se yo k ap fè pi gwo travay la. Si nèg yo pa voye timoun nan lekòl, si nèg yo pa rele w pou yo chita ansanm avè w, chak jou se dega sa k ap fèt sou entènèt la, paske sa se yon krim li ye, yon polisye pa ka mouri. Paske chak jou m ap pale. Papye yo te mande nou nan DG. Pou m byen di w, se pa sèl mwen menm li gen kòm manman pitit, li gen 4 manman pitit. 4 pitit avèk 4 manman. Yo te fè nou fè tout pwosesis nou te genyen pou nou te fè. Ok. Li mouri an desanm. Janvye yo koupe chèk li. Li mouri 6 desanm 2024, janvye 2025 yo koupe chèk li. Yo di nou ke se sèlman yon kòb dedomajman yo ap ba nou. Kòb dedomajman, sa se lè yon polisye mouri sou chan batay li. N ap tande m silvouplè? Se kòb sa yo di yo ap ba nou, y ap dedomaje fanmi an. Ok. Desanm, janvye, fevriye, nou nan mwa out. Sa fè 8 mwa. 6 mwa sa pral fè 8 mwa depi ke l mouri. Yo te mande nou tout pwosesis pou nou te fè yo, nou fè tout. Tout papye yo te mande nou, nou regle tout. Pou kòb dedomajman an, li gen 8 mwa, nou poko janm resevwa yon apèl, nou poko janm jwenn yon moun ki di nou anyen. E papa pitit mwen se yon polisye ki te fyè de PNH la. Ki te fyè de lapolis la. Li toujou di konsa. Li tèlman renmen pitit li, li te toujou konn di konsa, li p ap fè vye zak ansanm avèk zam lapolis ba li a. Men si se depi se pou pitit li, l ap desann figi l pou l voye pitit li lekòl, pou l pran responsablite pitit li. Men se la, imajine yon moun ki gen 15 an nan la. Vè 2 zè, mwen tande ke l mouri nan menm goumen sa. Mwen tèlman wè lè. Eskize m wi cheri, eskize m wi. Aprè jodi a, chak moun, tande m se mwen k ap pale. Aprè jodi a, chak moun, mari w te mouri nan lapolis, madanm ou te mouri nan lapolis. Depi w gen timoun ki al lekòl. Bon se voye yo voye m pa ka pa ale. Si m pa ale talè pou yo al di m a bandi.